Lage m. Lage mwen bò dlo. Lage mwen bò. Kretyen toupatou, espesyalman nan vil Senmak, èske n sonje kijan Bondye toujou pase avèk nou chak ane nan aktivite nou toujou genyen nan egliz Assemblée du Flambeau Pentecôtiste de Saint-Marc? Ou wè de kisa m ap pale? Vèy de nwi an, 7 plongées de Naaman, ane sa ankò, soti dimanch 24 mas pou rive 31 mas, chak swa apati de 9 è PM, vin plonje, vin lage fado w yo nan men Bondye. Maladi sa avè w twò lontan, pwoblèm sa w ap andire a, se lè pou l jwenn solisyon. Pwoblèm vwayaj, dosye imigrasyon, pèsekisyon familyal, ou pa wè anwo, pa wè anba, kèlkeswa dosye a, vin lage l nan pye Bondye, paske pawòl la di, tout est possible à celui qui croit. Kenbe dat la byen, dimanch 24 mas pou rive 31 mas, chak swa 9 è PM, nan egliz Assemblée du Flambeau Pentecôtiste de Saint-Marc, dirije pa pastè Jacques Nelson Pierre, ki nan Gran Ri Pòtay Gèp, anfas izin EDH la. Yonn di lòt, yonn pase pran lòt. Vin plonje! Dlo a chanje. Dlo a chanje.